Salut à chaque fidèle abòne Konesans Zoom yo. Nou kontan retwouve w pou yon nouvo videyo. Èske w te konnen lè w chita anpil, ou di mwens, lè w chita plis ke 7 èdtan, se yon danje li ye pou sante w? Videyo nou pote pou ou jodi a, pral pale w de yon ansanm de pwoblèm sa ka bay kò a. Misyon nou se pou n travay chak jou pou n enfòme w de yon ansanm de bagay ke petèt ou pa t konnen e ki ap bon pou ou. Se sa k fè nou p ap janm sispann ankouraje w. Si w ap gade videyo sa, ou poko abòne avèk nou, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E ou menm ki se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi e kontinye avèk travay sa. Ret konekte, nou pral kòmanse. Lè ke ou chita anpil, se ke ou pa vrèman gen yon aktivite w ap fè. Premye bagay sa fè, li rann sèvo a respire mal, sa ki pral koz aktivite newonal yo bese e pwodiksyon òmon yo tou. Sa ki pral devlope sa yo rele strès la a anksyete lakay ou. E sa ki gen kapasite pou andomaje fonksyon kognitiv la. Dezyèm bagay, nan veso ki nan kò nou yo, sikilasyon san an ap fèt mwen rapid. Sa ki riske ba w varis a obstriksyon. Youn nan pi gwo efè chita lontan fè sou nou, se sou kè nou. Paske, li pral vin ba w sa yo rele yon ensifizans kadyak, an rezon ke kè a ap pèdi nan pwisans de kontraksyon l, sa ki fè ke li resevwa mwens e bay mwens san nan kò a. E misk yo ak ògàn yo resevwa mwens oksijèn. E nan misk ou yo, li vin kreye sa yo rele yon atrofi de la masse musculaire. Sa ki fè misk yo pa gen rezistans pou yo fè yon pakèt efò. E akoz sa aji sou misk yo, sa ki tou andomaje atikilasyon an tou. A des troubles musculo-squelettiques et l'arthrose. E li gen efè sou pankreya nou tou. Paske, ensilin ke pankreya a pwodui a pèdi efikasite l. Sa ki bay yon gwo risk pou vin dyabèt. Selon gwo rechèch yo fè sou sijè sa, andeyò de 4 èdtan, ki se yon entèval nòmal ke yon moun ka fè chita, chak tan ou fè anplis, ogmante yon risk de mòtalite de 2 pousan. E si w fè 8 èdtan chita pa jou, ou ogmante risk de mòtalite a a 8 pousan. E si sa rive tou ou fè plis ke 8 èdtan, risk de mòtalite a ka rive jiska 34 pousan. Selon doktè Michel Galinier, ki se yon chèf de sèvis nan kadyoloji o CHU de Toulouse, li estime rete chita pandan lontan, ou plis ke 7 èdtan, kòm yon ak potansyèl de mò. E sa ki nètman diferan de kanpe. Paske, ou ka fè yon jounen kanpe, li p ap fè menm efè a ak lè w fè anpil tan chita. Paske, lè w kanpe, misk ki nan janm ou yo, yo toujou ap travay. Sa ki kontribiye nan diminisyon mòtalite kadyovaskilè la. Se sa k fè n ap konseye w, ou menm ki te gen abitid ou pran plezi w nan chita anpil, evite fè sa. Paske li vrèman danje pou kò a. M ap di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa. Swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason ou yon lòt. N ap kontinye raple w ke sou chanèl sa, w ap jwenn yon videyo chak jou. Sa ki fè ke ou menm ki poko abòne avèk nou, pou fè sa. E ou menm ki se fidèl abòne nou, n ap ankouraje w kontinye pataje videyo nou yo. Paske lè w pataje videyo nou yo, ou pèmèt plis moun evite fè yon seri de bagay ki ka koz yo mete lavi yo an danje. M ale, n ap wè nan yon lòt videyo.